Byenvini sou Le Dialogue! Zanmi m yo, fanmi m yo, kòman nou ye? Nou menm bò kote pa nou, nou trè byen gras a Dye. Nou kontan ankò yon lòt fwa pou nou gen chans pou nou kapab retwouve w sou plato Le Dialogue. Nou salye nou tout nan non Jezi. Nou di w mèsi avèk nou chak ki te pran san nou gade videyo, ki te kite yon kòmantè, ki te pataje. E nou kontan pou feedback yo. Nou di w mèsi, wa ede nou kontinye fè travay la. N ap pase touswit avèk bèl madanm show a, nou konprann? Bèl madanm nan, fò nou konnen fò n fè ti djòlè a pou li menm li ka salye nou. Epi apre sa pou n antre touswit, nou pa vin pèdi tan jodi a, nou pote 10 pwen, 10 bagay ke nou twouve ke medam yo, yo bezwen nan gason yo. Avanyè, nan dènyè videyo a, nou te bay 10 bagay ke gason yo ap chèche kay yon fi. Jodi a, nou pral pale de 10 bagay yon fi ap chèche kay yon gason. Cheri, nou fè plas avèk ou. Si mon amour. Bonjou, bonsoir tout fanmi, zanmi Le Dialogue yo. N ap di w byenvini nan sou plato pa w lan, show pa w lan, emisyon ke w renmen anpil anpil. Jan Maken gentan di l, nou menm nou trè byen avèk Jezi, nou anfòm, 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 anfòm. E jodi a nou vini pou nou prezante w yon emisyon ki pi bèl ke sa k te gen avan an. Nou konnen moun yo te di ke nou bay pa fi yo. Medam yo, medam yo ap rele, non, medam yo ap rele nou, medam yo ap di nou kote pa mesye yo, kote pa mesye yo, e pa pou fi yo sèlman. Men nou vle fè w konnen ke lè nou fè emisyon an, nou pa fè l ni pou fi, kòmsi fi sèlman oubyen gason sèlman. Wi, nou toujou bat pou nou ekilibre yo. Nou toujou ekilibre emisyon an, paske dèfwa medam yo ap chèche kay mesye yo, mesye yo ap chèche kay medam yo. Eben, nou pral antre danble danble nan emisyon nou, men nou konnen nou pa ka fè anyen san lapriyè. N ap priye, epi apre sa, n ap pran ti poz nou, epi pou nou antre byen rapid nan pwen yo. Nan pwen yo. Ann priye ansanm. Pran mari w, pran madanm ou, pran timoun yo, kouri vin la, di l lè le dyalòg la rive, nou pral ansanm priye epi pou n vin tande koze. Ann priye ansanm. Bon e tendre Pè Selès, an Jezikri, nou beni non w, nou di w mèsi dèske w fè nou gras ankò yon lòt fwa pou nou retounen sou plato Le Dialogue, kote ke nou pral ansanm pataje, chè Senyè Dye, sa ke ou menm ou mete sou kè nou pou nou pataje avèk moun ki pral swiv, chè Senyè. Nou mande w tanpri, deja nou menm ki ap fè l, chè Senyè Dye, k ap pale, ou va debati n de la chair et du sang, pou ke nou kapab fè sa nou pral fè a pouse pa Sentespri w, Papa. Nou pa vle pale pou tèt pa nou, nou pa vle pale pou Etènèl Bondye, pwòp dezi pa nou. Se sa k fè nou mande w pa pèmèt ke sa ki va di yo konnen ki kè ki atriste, ki fwaye, ki ap kenbe avèk yon ti kal kòd pou yo, ki prèske kraze. Nou mande w tanpri w pa pèmèt ke, chè Senyè Dye, kèk nan sa ki va di jodi a va remete moun sa yo ansanm ankò, va reyaktive lanmou nan kè youn pou lòt, konsa fwaye sa kapab sove, Senyè. Nou mande w gras sa yo, nou priye w, se pa an kalite moun ki bon ni merite, men nan non presye Pitit ou Jezi, k ap viv e k ap renye avèk ou o syèk dè syèk. Amèn. N ap pran ti poz la, n ap tounen. Eben zanmi m yo, nou retounen. Nou retounen. Nou retounen, kote ke nou pral pale ansanm avèk ou, nou pral ba w 10 bagay yon fi bezwen nan men mari l. Genlè m ap kite w pale bagay sa jodi a oubyen? Oubyen non, ou kwè, oh yeah, se fi k pral di sa l bezwen nan men yon gason. Sa m genlè pito m kite w pale. Yeah, m konnen m ap pale, men kanmenm, antanke gason, w ap ka la pou bakòp mwen. Pou fè. Oubyen pou demanti w tou. M gen dwa demanti w tou. Tout sa m pral di la yo se verite yo ye. Ebyen ok, n ap gade. Ebyen premye bagay on fi bezwen nan men mari l, se priyorite. Li bezwen pou l santi ke l se nimewo 1 nan tout bagay. Tande premye bagay la? Priyorite. Se priyorite. Kèlkeswa sa w ap fè, sa w ap antreprann, madanm ou sipoze nimewo 1. Ah, I'm sorry, sa mwen m pa dakò. Sa ke w pa dakò? Non, m ap mete w an dezyèm. Oh, men si m, bon, si m byen gade, menm nenpòt twazyèm, wi, m ta ba ou. Bondye anvan, mwen menm an dezyèm. Ou konprann? Epi ou an twazyèm. Men antouka, nou wè ide a, mezanmi. So, m panse ke Medam yo kontan, yo renmen lè ke ou menm mari yo pou w mete yo an premye. Mete yo an premye vle di ke gen de desizyon k ap pran, ou pa jis rete ou fè yon seri de bagay pou kont ou, ou konprann? E kòmsi se jis, li nan kay la, men yon fwa ke w se gason, ou jis tout bagay, ou nik regle sa, l pa bezwen konn anyen k ap pase, ou jis wè l la, ou pa ba l okenn valè vrèman. Li santi l pa menm jwe yon senkyèm plas nan vi w. Ou konprann? So, yo renmen lè ke yo santi yo gen premye plas, ou konprann? Yo gen premye plas, paske yo vin fè yon sèl avèk ou, yo vle okipe premye plas la nan sa ki gen rapò avèk sou tè sa. Men nou konnen Bondye di ou pa sipoze renmen mari w, madanm ou, pitit ou plis ke li menm. Nou konnen sa. Se pa nan sans, nou pa mete l, lè n di nimewo 1, nou pa mete l sou tèt Bondye. Ou konprann? Men li vle pou ke li jwe, mèt di aprè Bondye a, se li menm madanm ou. Pa gen dwa pran yon desizyon pou w ap sot travay la menm pou ta di w pral yon lòt kote ki pa t deja nan lis la, ou konprann, ki pa t sou pwogram pou nik ale san ke madanm ou pa konnen. Ou konprann, pou kite l ap enkyete l, li pa t konnen w ta pral yon lòt kote, epi se ou jis ok, ou se gason, ou jis pa vini. Lè w antre, w antre. Anpil gason tou, yo jwe sou wòl paske yo se gason, yo se gason. Poutan fi an pa ka soti, pou l sot la pou l deplase la san l pa avèti mari l. De mèm gen gason, yo konn yo di se yo k gason, se yo k chèf la, yo ka fè sa yo vle. Sa vle di, se nan sans sa priyorite a, e pa dèske ou se chèf fwaye a, ou se mèt kay la, pou konnen w ka fè sa w vle. Menm jan madanm ou, si l ap soti l pral on kote, li sipoze di w sa, fò w konnen sa davans, ou menm tou antanke mari l, si w ap sot la rive la, li te mèt se on sachè dlo w pral achte. Kèlkeswa sa w pral achte a, fè konnen cheri, mwen pa la, m ap vini. E de mèm tou, lè w ap sot travay, si w ap pase on kote, w ap antre an reta, ou sipoze avize li, fè li konnen. Dezyèm bagay la, fi bezwen, li renmen lè mari l, kòmsi, kòman m te ka di sa? Li bezwen entimite. Entimite. On gwo mo. Ebyen wi. Fi bezwen entimite. Mesye, sa, li vrèman enpòtan. Ou konprann? Nan fwaye a, nan maryaj la, madanm ou, li bezwen gen wi, des moments intimes ant li menm avèk ou. Ou konprann? Pa gen kesyon de, ou konprann, peu importe laj moun nan te kapab genyen an, e peu importe valè timoun nou genyen an, ou konprann? Nou pa sipoze pa janm gen tan pou lòt pou nou ta gen des moments intimes. Sa, m pa konnen, m pa byen konnen. Ou te mèt te mennen, te achte pi bèl kay ba li, ou te gen tout lajan ki posede, ou ka sezi wè fi sa, ou ka wè l pa janm, ou ka, kè l pa fin twò kontan vre, ou ka di li engra, ou konprann, paske ou ba l tout sa l bezwen. Tandiske ou wè l engra, men li bezwen w ou menm. Li bezwen pou l gen de moman ki se de moman li menm avèk ou, moman pa nou de a. Li bezwen sa. Ou konprann? Moman ki se moman entim ou menm avèk li. Sa ou, dezyèm pwen nou twouve ki enpòtan, ou konprann? Sa yo, se de opinyon pa nou, ou konprann? Jan n di w la, e pa sèlman di sa ou gen. Nou menm n ap bay de opinyon pa nou, sa nou panse, ou konprann? Nou panse ke li enpòtan, mesye, mari yo, pou nou kreye de tan ki se tan moman entim pou ou menm avèk madanm ou. Peu importe valè timoun nou kapab gen, gen timoun li pa fasil. Kòmsi yo gen timoun, yo travay, yo fatige, ou konprann? Gen de moman yo pa ka pase l ansanm avèk madanm yo paske l ap okipe timoun, paske moman an pa pwopis. Nou konprann moun nan gen dwa, ou gen dwa gen plizyè timoun, men timoun yo dèfwa yo konn gen. Si timoun nan gen grann, voye l bay grann li dèfwa, pase ti moman entim ansanm avèk madanm ou. On moman entim pa oblije yon big, yon pil bagay non. Ou gen dwa ni jis nou sot travay nou tou de, nou fin benyen, nou swa aprè nou fin fè devosyon, nou fin priye, epi nou fè yon chita, fi a apiye tèt li sou epòl mari li, y ap fè yon ti pale, ou konprann? Y ap fè yon ti pale kòman jounen an te ye, tout sa, kisa n ta swete reyalize. Yo fè yon, just fè yon ti pale, n pase yon ti moman ansanm, ou ka byen sezi wè jan ti sa a ou ka twouve ki minim, li pote anpil bagay nan maryaj la. N ap kontinye. Twazyèm bagay yon fi ap tann bezwen nan men mari l, li bezwen pou mari l alèz avèk li, vilnerab, sa vle di pou mari l kapab alèz pou l eksplike l sa k ap pase l, sa k ap travèse l. Ah wi. Nou konnen gen anpil gason ki pa renmen pale. Dèfwa lè yo gen pwoblèm yo, pwoblèm yo e nan tèt yo, yo pote l. Yo, y ap reflechi, yo la, poutan yo gen yon madanm bò kote yo, madanm nan la. Yo pa adrese fi a kòmsi pou pataje. Gen dwa di, cheri, men kisa k ap travèse m. Yo pa pale ansanm avèk madanm nan. Fi pa renmen sa. Yo renmen lè mari an mete yo chita pou y ap eksplike yo, rakonte yo. Sa se vre. Sa li vrèman enpòtan, mesye, medam yo, yo renmen sa. Yo renmen sa, ou konprann? Pou ke ou menm mari a w santi w alèz pou ka eksplike l si ou gon bagay k ap travèse w. Ou konprann? M p ap ba nou manti, mwen menm sa e pa mwen menm. Kòmsi si m gen yon pwoblèm la, m pa wè mwen k pral vin mete madanm mwen pou li menm li pa vin enkyete. Ou konprann? M pa vle pou li vin gen enkyetid. Se sa k fè yon bagay m gen dwa gen yon bagay la, m p ap di l jis paske m pa vle li menm pou l vin pran chaj la. Nou menm gason se konsa nou ye, gen de bagay n ap travèse, gen de fwa nou pase yon move moman nan travay la. Gen de gason malerezman lè yo vini se kraze yo kraze, tout moun ap pase anba kòlè yo lè yo te pase yon move moman. Men gen lòt tou, ou jis, yo ret nan yo menm, ou konprann? Yo p ap mete w alèz paske yo pa vle santi ke pou yo vin fè mete madanm nan nan enkyetid, pou madanm nan pral enkyete pou yon seri de bagay. E nou menm medam tou, dèfwa, li enpòtan menm pou nou konnen ke si mari nou alèz, li esplike nou yon seri de bagay, pou nou pa pran sa kòm yon feblès, ou konprann? Nou, fòk nou la pou nou remonte. Yeah, nou la, menm jan n te di l nan dènye videyo a, ou se sipò pou mari w. Si li mete w alèz, li esplike w yon seri de bagay, ou pa sipoze sa, konsidere sa kòm yon feblès, ou konprann, pou w ap di l se li ki gason, ou prefere ou te ban m pantalon an, si nenpòt ti bagay w ap plenyen. Non, medam, sa pa bon, tande. So, mesye, li enpòtan, medam yo renmen lè n ka mete yo alèz, si n gen yon bagay k ap travèse nou, si n gen de panse k ap pase nan tèt nou, eseye pale a madanm nou. L ta sipoze premye moun, aprè w fin pale a Bondye, premye moun ou kapab vin chita pou di, cheri, men tèl bagay k ap travèse m, m pa santi, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl entansyon m genyen, men tèl moun ki te fè m tèl malonèt. Ou konprann, mete l alèz. E dèfwa w ka sezi wè tou, pandan w vin rakonte madanm ou sa, ou pale ansanm avè l, epi fi a mete w nan yon bon chemen. Se sa. Li ba w rezilta ansanm avèk sa w t ap, solisyon avèk pwoblèm ou te genyen an. E pou sa Bondye mete l bò kote w, ou konprann? So, mesye, ann travay plis. Mwen menm tou m bezwen travay sou sa pou m alèz, paske m pa janm di nou m pa renmen pou m ta wè madanm mwen tris, ou konprann? So, m prefere pa di l anyen pou l pa atriste. Men, dèfwa gason nou konnen nou menm, nou soufri an kachèt. Men, ann eseye plizoumwen eksprime nou, tande? Li bon pou nou eksprime nou anvè madanm nou. Eben, katriyèm bagay ke on fi bezwen nan men mari l, se apresyasyon. Fi yo toujou renmen lè mari yo felisite yo. Paske, m konnen gen anpil gason ki pa renmen felisite madanm yo. Men mesye, m ap di nou, li vrèman, vrèman enpòtan. Cheri, ou bèl jodi a, hein? Merci, mon amour. Ok, so m gentan bon la, hein? Li pa ka di m pa apresye l, ou konprann? Li pa ka di m pa apresye l. Yeah, mesye, jan m t ap di nou an, m akenn dekonsantre. So, bon, sa w gen la? M just di w bèl, ou gentan dekonsantre. Bon, sa w gen la? M akenn dekonsantre m. Wi, jan nou t ap di li, li vrèman, vrèman enpòtan, kèlkeswa sa madanm nou reyalize. Si nou vini nou wè l chanje kay la, nou wè l, kèlkeswa li fè manje pou nou, felisite l, ankouraje l, di cheri manje a te bon. Paske lè w fè sa, ou pèmèt ke ou fè, ou pèmèt ke li fè plis, epi de jou an jou, li konnen depi l fè yon bagay, mari l ap felisite l, l ap toujou bat pou l fè, pou l ka atann yon felisitasyon, yon ankourajman nan men mari a. Se sa, se sa, se sa. Li vrèman enpòtan, mesye. Sa se kle li ye pou nou apresye tout sa madanm nou fè pou nou, tout sa l fè pou fwaye a, tout sa l fè pou l kenbe kay la an sante, nou sipoze montre l apresyasyon. Ou konprann? Ou gen dwa pa gen kòb pou ta ofri l gwo bagay, men just di l mèsi, just di l w apresye jès sa ke l fè, lefè ke l te pran tan pou l te fè netwayaj. Travay yon fi pa fasil, mesye, menm si l pa al travay, li ret nan kay la, li rete. Depi w gen timoun, travay fi a pa fasil, oke. Montre l ke w apresye sa, montre l ke w apresye l leve bonè pou l prepare manje pou ou, montre l w apresye ke menm lè ou menm ou nan travay, li jere timoun yo k nan kay la pou ou, montre l ke w apresye tout ti jès ke l fè. Paske se moun li ye, ou konprann? Ti sa yo, y ap ankouraje l pou l toujou fè plis. E le jou ou pa ta fè l tou, l ap santi ke kèt, genlè m pa t fè yon bon travay, yeah, genlè m pa t byen fè l jodi a, ou pa di m, m te fè manje a cheri, ou pa di m si l te bon ou si l pa bon. Mwen menm dèfwa m bliye. Dèfwa m plen vant mwen, m fin manje kont mwen, m bliye pou m remèsye l. Men depi m sonje, m toujou di cheri mèsi pou manje a, mèsi ou te fè yon good job. Ou konprann? Fò w toujou, toujou, toujou apresye l, nenpòt ti jès, nenpòt ti bagay, montre l ke w apresye sa. E se pa sèlman la tou, li enpòtan pou mesye yo apresye madanm yo, felisite madanm yo lè yo sot nan relasyon seksyèl ansanm avèk yo. Paske gen gason. Bon, sa sipoze vice versa, wi. Yeah, li vice versa, men li toujou pi bon kòmsi lè se gason. Poukisa, poukisa l pi bon an? Bon, nèg la plis travay, pa gen pwoblèm. Li toujou pi bon lè w remèsye fi an, ou di l, ou pale ansanm avè l, ou di bon cheri m te renmen l, ou ba l on ti mo. Ah, tèt chaje. Tèt chaje. Sa vle di, sa li vrèman, vrèman enpòtan. M konnen gen gason ki p ap, li just rete, li just fin sèvi ansanm avèk madanm ni, epi li just ale, li dòmi, li pa di fi a anyen. Dòmi an tou vini natirèlman. Ou pa bezwen goumen pou sa. Peu importe, men li vrèman bon pou w remèsye fi a. De menm pou fi an tou, li vrèman bon pou youn remèsye lòt, jan ou di. Amèn, amèn. Non, non, m dakò wi, m dakò. Se preche w ap preche la. Bon pawòl k ap tonbe la. Se bon pawòl k ap tonbe. Non, se si, sa l di a se sa. Li enpòtan pou nou, aprè moman entim yo, ou konprann, remèsye youn lòt, ou konprann, fè l kontan ke nou te apresye l. E menm jan pou nou alèz ak lòt la tou. Si te gen yon bagay nou te santi k pa t fin yes, nou kapab di, a, men tèl bagay, men tèl bagay. Nou kapab di, a, se te fatig, se te sesi, se te sela. Men pale sa antre nou, oke? Sa li enpòtan. Senkyèm nan se enpòtans. Enpòtans. Li vle pou l santi ke li fè pati de ekip la. Sètadi ke nan kay la, nan desizyon k ap pran yo, se pou bay madanm ou enpòtans ansanm avèk valè. Paske gen gason, yo pran desizyon yo, se aprè, yo pa bay madanm yo okenn, yo pa bay madanm yo regle anyen pou yo. Se lè yo fin regle sa y ap regle a, epi se aprè y ap mete fi a okouran. Gen anpil gason, yo pa konsidere madanm yo tankou twal pye yo, menm jan gen fi ki pa konsidere mari yo jan n te di dènyèman, men yo pran desizyon yo, e pa paske se ou menm k ap pote pen nan kay la, e se ou ki chèf fwaye a, pou just konnen w ka pran desizyon ke ou vle. Ou sipoze bay madanm ou enpòtans. Vrèman, vrèman enpòtan, mesye, pou nou bay madanm nou enpòtans, fè ke l santi ke ou menm avè l nou se yon ekip, nou fè yon sèl, jan m toujou di, se nou de a kont lemonn. Ou konprann? Nou de a nou met tèt nou ansanm pou nou rezoud pwoblèm nou. Nou de a nou met tèt nou ansanm pou nou pa fè fas a kwakseswa, avèk pe enpòt bagay lavi a ka voye sou nou, nou de a met tèt nou ansanm pou nou regle sa. Oke? Ba l enpòtans li, ede l pou l santi ke li jwe wòl pa l la. Ba l aksè, ba l espas pou l jwe wòl pa l la. Aksepte ke li, ou konnen ke li menm li se madanm ou, ou pa fè tout bagay pou kont ou, ki avèk otorite, ou se gason, ou fin pale, se wi e amèn, pa gen moun ki ka ba w okenn ide, ou konprann, paske ou se gason. Non, li pa bon konsa, ou konprann? So, fè medam yo santi ke yo enpòtan, ba yo espas pou yo santi ke yo enpòtan nan fanmi an. N ap kontinye. Sizyèm nan se pwoteksyon. Fi an renmen lè mari l pwoteje l. Lè mari an ap la pou li defann li. Jan nou te di l deja nan yon videyo, medam yo renmen lè mesye yo, si kòmsi ou nan sitiyasyon ou rive pou mouri pou fanmi w, ou sipoze. Mouri an ladann cheri, se yon egzanp mwen bay. M pa gen sa, pa gen kote nan Bib la ki di. Si pou mouri pou madanm ou, fò Jezi fè sa deja. Fò prèt a tou pou mouri pou sove fanmi w. Bon, kòm nou tande l mezanmi, mesye yo prepare n pou n mouri. Nou tande, nou sipoze prè pou n mouri pou fanmi nou. Men se enpòtan, mesye. Medam yo, yo sipoze yo santi yo an sekirite pou yo gen yon mari ki prè pou batay pou yo s'il le faut, yon mari ki prèt a tou pou defann yo. E li enpòtan pou mesye, se pa sèlman defans fizik ke ou kapab pote, men defans emosyonèl tou, lè ke l ap, ou santi ke moral li ba, ou menm ou sipoze se moun ki pran l pou leve l. Leve moral la, pa okipe kò se ou menm sa, pandan ke l deja li down, li anba, pandan ke l ap pase yon moman difisil, epi w kontinye ak E lè sa w pwofite met pye sou kou l, w ap peze l toujou pandan ke l deja anba. Non, ou sipoze yon pwotektè, ou prè pou pwoteje madanm sa a, pou pwoteje fwaye a, fi a li kontan lè konsa, li bezwen sa nan mari. Tout fi bezwen pou yo gon mari ki se yon pwotektè. On gason, ou pa ka ou se ou k nan kay la, si yon sourit pase se madanm nan pou el al touye l. Ou mèt retire se a nan gason paw la, ou on gaon. Non, e just retire se a nèt, retire se a nèt. Se se sa, retire l nèt. Paske ou pa ka, pou on sourit pase pou e madanm ou cheri al touye l. Bon, nan kisa w ap pwoteje l la? Gason pè zandolit. Non, bon. Si fi a pè zandolit la, ou menm tou pè zandolit la. Bon, nan kisa fwaye sa ye la? Ou konprann? Mesye, peu enpòt, menm si w pè tou, pa kite fi a konn sa. Pa kite l wè sa. Mare kè w. Prefere w fè, si ou menm ki se katolik, fè siy de lakwa, men avanse kanmenm pou al eseye defann. Paske fò w defann fwaye a. Ou konprann? Mesye, menm si nou wè lanmò ak anfas, reziye nou, fò n defann madanm nou, fò n defann pitit nou. Oke, n ap avanse. Setyèm nan se valorizasyon. Medam yo renmen lè yo mete yo an valè, pou pa fè l pase, kòmsi pou pa fè opinyon l pase anba pye. Sètènman. Lè li ba w yon ide, pou kapab analize sa l di w lan epi mete l an pratik. Medam yo renmen sa. Paske gen anpil gason ki pa respekte madanm yo ditou, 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 ditou. Madanm yo, se kòmsi se chen k devan pòt yo, jan yo konn di li. Tèlman yo pa respekte l. Yo di sa ki, nenpòt sa ki sot nan bouch yo, nenpòt sa ki sou, ki vini an, yo di l. Moun yo an vini, dèfwa yo blese fi a nan fason ke y ap pale, nan fason ke y ap trete fi an. Li pa bon mesye, se pou nou chanje sa yo lakay nou. Wè, sa li vrèman enpòtan mesye, valorizasyon an. Se nou menm ki pou se premye moun k ap leve tèt madanm nou, ou konprann? Nou sipoze se premye moun k ap leve l, mete l alonè, fè l santi ke, ou konprann, pe enpòt kote l pase, pou l pa santi l gon mari ki wont de li menm. Pou l pa santi l gon mari, ou konprann, ki tou prèt pou l kache l. Ou konnen gen nèg ki pa janm vle nan dèyè an piblik. Gason pa, se pa menm soti a madanm yo, an piblik, an piblik yo p ap menm kenbe men madanm yo, an piblik yo tou pè mache bò kot madanm yo, e kòmsi w wont madanm ou. No! Ou konprann, ou kòmsi w wont madanm ou, tou pè pou, ou pa, ou gen yon pakèt zanmi, ou pa menm, ou santi w toujou jennen pou ta prezante yo madanm ou. Ou pa ba l valè. Lè konsa ou pa ba l valè. E fi yo renmen lè ke yo santi yo gen valè, ou konprann? Gen de pastè ou konn wè pastè a li vini nan legliz la preche, se avèk fyète pou l ap prezante madanm ni, ou konprann? Pou l ap di sa se madanm ni, l kontan. Fi yo renmen sa, ou konprann? Li renmen pou ke mari l mete l an valè, mari l fè l santi l gen valè, e valè sa, lè l vin a yon ide nan kay la, l bay yon opinyon, mari a p ap repouse l. A ou menm sa w konnen, ou konprann? Li p ap di sa w konnen, e bagay sa yo, se mwen k gason, sa m di a se sa l ye, m pa bezwen tande ide pa w la. Non. Lè konsa w kraze moral fi a, ou pa imilye l an piblik, ou pa fè l wont devan moun. Ou konprann? Ou sipoze se ou pou leve l, se pa ou pou ap desann li. Ba l valè l merite a, mesye. Ba l valè. Ou konprann? W ap santi, w ap sezi wè madanm sa ki jan, ki ou ka konprann ki se yon bèt nwè a. Lè w kòmanse regle ti pwoblèm sa yo, ti bagay sa yo menm ou fè yo, w ap sezi wè jan l ap vin dous nan men w. N ap avanse. Uityèm nan se fidelite. Ah wi. Jan nou te di l pou gason yo, kèlkeswa ni fi ni gason, yo toujou renmen pou yo gen moun nan se pou yo sèlman li ye. Se afè pa l, se byen prive l li ye. Medam yo renmen pou mesye yo fidèl. Lè mari, lè yo konnen yo ka fè mari a konfyans, lè yo konnen yo ka al nan telefòn mari an, pou telefòn yo pa gen kòd sou li. M pa voye yo al fè, al goumen non. Men tankou medam yo renmen kòmsi lè yo gen aksè, m gen dwa nik pase m pran telefòn mari m la san mari m pa sispèk, li pa mete, medam yo, medam yo renmen sa. Lè yo kapab, lè mari an fidèl ansanm avèk yo, lè se sèlman li menm li konnen mari an. Fidelite a li enpòtan. Sa li pou tou de bò, menm jan yon gason li kontan pou fi sa se fi pa l sèlman li ye, li pa ta janm kontan pou yon lòt nèg ap lonje dwèt sou madanm li kòm yon moun ke li abitye avè l, ke yon moun li konnen, ou konprann? Menm jan an nèg la tou, fi a tou, li t ap toujou kontan pou mari l se pou li menm sèl, pou l konnen l pa gon mari k ap vasiye sa e la, yon mari ki a dwat a goch, mari sa se pa l, ou konprann? Mari sa se pou li, mari sa fidèl avèk li. Fi a li renmen sa tou, li bezwen yon fi, yon gason ki fidèl ansanm avèk li, ki se byen prive pa l, si sa se pou li li ye, menm jan madanm mwen mansyone afè telefòn nan, sa pa sipoze ap kraze fwaye toujou, ou konprann? Telefòn paske n ap kache, n ap kache, nou gen, ou konprann, konvèsasyon e nou gen ak tout moun, bagay sa, yon seri de bagay n ap pale ki nou konnen ki gen dwa blese youn lòt, ou konprann, oblije telefòn nou gen plizyè kòd sou li. Chak grenn aplikasyon son kòd, ou konprann? E chak gon kòd diferan, ou konprann, paske w ap kache pou madanm ou. Non. Mwen menm a madanm mwen nou gon sèl kòd, ou konprann? Ou pa oblije menm jan an, men pe madanm ou sipoze gen aksè, mari w sipoze gen aksè. Lè sa w bay moun nan lapè despri tou wi. Paske w vin mete l nan yon sitiyasyon kote ke l pa bezwen ap veye w. Bon mwen m pa janm al nan telefòn madanm mwen pou m al tcheke anyen. Ou konprann? Bon sa m pral chèche la. M pa bezwen al regle anyen nan telefòn madanm mwen. Ou konprann? Ou sipoze ka fè madanm ou konfyans, li sipoze ka fè w konfyans tou. Ou konprann? Lè n vin gen konfyans lan, w ap sezi wè telefòn p ap kreye yon pwoblèm nan mitan nou. Lè ke gen konfyans youn nan lòt. So, fidelite vrèman enpòtan. N ap avanse. Nevyèm nan se onètete. Li bezwen pou mari l se yon moun ki gen karaktè, ki onèt e ki sensè. Paske gen anpil gason, bon, majorite ladan yo, m p ap di tout, men majorite ladan yo, bonjou yo pa ta vle di. Kòman w fè konn sa? Yo, paske medam yo plenyen sa, yo plenyen sa. Genyen yo toujou gon ti manti y ap bay. Yo pa sensè ansanm avèk madanm nan. Yo toujou ap bay manti. Gen dwa twonpri. Kèlkeswa, li te mèt kèlkeswa sou fòm nan, ou sipoze onèt e sensè ansanm avèk madanm ou. Donk sa, vrèman, m dakò avè w. Senserite a vrèman jwe yon gwo wòl. Yon fi renmen yon gason ki onèt, yon gason ki gen karaktè, yon gason ki pap, konprann, ki pap imilye l a nenpòt ki fi. Paske dèfwa gen de gason ki al twonpe madanm yo avèk yon moun ki vrèman pa nan ran madanm yo menm. Konprann? Lè sa w rabese l, ou rabese madanm ou. Konprann? Ou pa gen karaktè. Fi yo pa renmen sa. Yo renmen gason ki gen karaktè, yon gason ki gen dignite, yon gason ki onèt, yon gason ki, menm si bagay yo difisil, ou pa pral met men w nan lajan sal. Konprann? Ou onèt, ou sensè, bagay yo gen dwa di, ou travay di, men ou pa pral manyen lajan sal, ou pa pral fè sa k pa bon, jis pou kapab antre kòb pou pran swen fanmi w. Konprann? Sa se yon bon fi tou wi. Sa e bon fi n ap pale de bon fi m te pale aprè a. Se yon bon fi paske gen de fi a k ap pouse w li menm. L ap voye w paske l ap tèlman met pou ou, konprann? L ap tèlman met pou ou, e kòmsi l ap voye w al kache yon bank pou pot lajan ba li. Si w jwenn yon bon fi ki te gen karakteristik nou te pale nan dènyè videyo a, sou bon fi sa, l ap ankouraje w menm lè bagay yo difisil, l ap vin pase men nan tèt ou pou l di w ke nou konnen yon jou sa va chanje. Bondye ka chanje l. So, sa vrèman mesye, li enpòtan. N ap kontinye. Dizyèm nan. Dènye a. Dènye a, medam yo renmen lè mari yo karese yo. Lè mari yo ba yo afeksyon souvan. Yo renmen lè mari yo pran swen yo. Kòman w pa ta kite sa dèyè? Kòman ou ta kite sa dèyè? Yo renmen sa, mesye. Mesye, bon, m pa konnen. M pa konn sa w ap fè, kòman w pral fè pou fè yon fason pou toujou gen tan pou fè, pou karese madanm ou, ou konprann? Madanm yo, medam yo renmen ti afeksyon yo, mesye. Kote ke nou menm nou gen dwa pa, sa pa twò konsène nou paske, ou konprann, e nou gen dwa dèfwa nou bezwen l, men nou menm, pwoblèm pa nou pa mal pou rezoud, ou konprann? Pwoblèm pa nou pa mal pou rezoud, nou pa bezwen twòp bagay. Nou mesye nou konprann, ou konprann? Nou pa bezwen twòp bagay, menm si fi a pa, ou konprann? Bon, menm si l t ap dòmi, nou pa gen pwoblèm a sa menm. Ou konprann? Sa vle di, nou pa bezwen twòp bagay, men yo menm, yo bezwen ti afeksyon yo. Ou konprann? Yo bezwen ti afeksyon yo, ti karès yo, ti chita, ti chita pale, ti pase men nan tèt, ti jwe, ti pichkannen yo, ou konprann? Ti lago yo, sa yo renmen sa. Ou konprann? Dèfwa nou vin nan yon peyi ki vin koz ke nou pa gen tan pou youn nan lòt pou nou ta regle sa yo. Donk e sa fè se yon peyi ki gen anpil divòs tou. Paske moun yo pa gen tan vrèman. Ayiti dèfwa yo menm yo gen twòp tan, yo fè twòp pitit. Tèlman yo gen tan. Tèlman yo gen tan pou fè ti jwèt sa yo. Ou konprann? Men bò isi, moun nan pa gen tan, dèfwa y ap travay a lè diferan, yo pa gen tan pou youn lòt vrèman, epi lè youn ap antre, se lè a lòt la ap sòti, pa gen ti tan pou ti jwèt. Ou konprann? E nou toujou bezwen sa yo. Fi a bezwen, se kòmsi se yon bagay, se yon bezwen li ye pou li menm ak ti afeksyon an, ti tan, ti moman entim menm jan n te pale nan kòmansman an. Ti moman entim yo, li bezwen sa, ti tan pou chita, vini, mete l chita sou pye w, fè yon ti pale, ou konprann? Fè yon ti jwèt, pran manje, fè ti jwèt. Ou konprann? Fè ti jwèt, voye ti rezen youn nan bouch lòt. Ey, ou pa janm twò granmoun pou sa yo. Sa ap kenbe nou rajeni. Ou konprann? L ap pase devan w la, ou konprann? Ou annuiye l, ou ba l ti tap. Ou konprann? Ey! W ap sezi wè madanm sa nan jan l ap ki rete jèn nan men w. Lè w fè kè l kontan konsa. Ou konprann? Medam yo renmen ti bagay sa yo, mesye. Yo renmen ti afeksyon yo. Degaje nou fè sa n kapab. Nou fatige, se vre. Lè n ap dòmi, s'il le faut, mete tèt li sou epòl ou. Menm si men an fè w mal, rezi yo, pran afè w, kite l la, kite tèt la la. Ou konprann? Paske fò w bay afeksyon an, mesye. Se djòb pa w. Se enpòtan. Lè w fè travay sa, w pa pase mizè twòp non, lè w bezwen pa w la ou menm. Ou pa pase mizè twòp paske ou jwe wòl pa w la, ou pa bezwen nan goumen tout tan, yo p ap sèvi, itilize, yo p ap ba w anbago. Ou konprann? Yo p ap ba w anbago paske, ou konprann, ou pa fè wòl pa w epi tout sa se nou, yon sèl bagay ou konnen, ou bay, tout nan menm jan, w ap bay pwoblèm nan tout jounen an epi kon aswè a rive, cheri, no! Li p ap ba ou l. Lè sa l p ap ba ou l paske Yo, you know, depi maten ou pran fon jan nan kay la, epi kon aswè a rive kounya la ou bezwen bagay, epi kounya li pral moutre w, li p ap kontan, ou konprann, li p ap kontan. Lè sa e pa move moun li move moun non. Ou pa fè sa k pou ta ba ou l la, okontrè, ou konn tèlman fè. Ou pa fè l yon jan kòmsi pou rive sou li. Ou pa mete l nan anbyans lan, yeah. Ou konn tèlman byen travay depi nan maten, ou konprann? Nan aswè ou pa menm bezwen fè anyen non. Ou mèt fè kòmsi w dòmi menm. Ou mèt fè kòmsi w dòmi menm. E li k ap di cheri w dòmi. Ou konprann? Fè travay nou tande mesye. Eben, nou p ap kenbe moun yo twòp. N ap di. Wi, yon bòn fen semèn. Yon bòn fen semèn. Ou pa repran, ou pa repran, ou pa repran. Oh, m pa repran. Repran 10 pwen yo pou nou. yo pa byen tande. 10 bagay ke yon fi ta swete jwenn nan mari l. Reprann pou moun yo. 10 bagay yon fi ta swete jwenn nan men mari l, premyè se priyorite. Priyorite. Dezyèm nan l bezwen entimite. Twazyèm nan l bezwen pou mari l alèz avè l. Yes. Li bezwen pou mari l apresye l, katriyèm nan. Senkyèm nan se enpòtans, pou mari l ba l enpòtans. Sizyèm nan se pwoteksyon. Setyèm nan se valorizasyon. Uityèm nan se fidelite. Nevyèm nan onètete. E dizyèm nan, Karese. That's it. Karese l, ba l lanmou, bay madanm nan plezi. Ba yo tap. Hey! Nou tande sa Maken di nou? Bay medam yo bon ti tap. Pa bat nou voye la, bat medam yo non. Non, sa pa bon, sa pa bon. Non, fò asire w, I mean, fò asire w tou, jan m te di avan ya, fò asire w madanm ou gon bon dèyè wi, pou se pa fake, se pa fake yo non. Si e bon bon l genyen, m pa vle nou al bay tap la. Thank you, thank you. Ok, ok, nou al bay tap la, men w tou kole. So, m pa responsab. Ok, Bondye beni nou. Jere medam yo, Bondye beni nou. Bondye beni nou, mezanmi. Jan m toujou di, nou gon syèl a ganye, yon lanfè a evite. Si w poko fè lapè ak Kris, nou envite w fè sa paske Jezi gen pou l retounen. Bondye beni nou, a la pwochèn. Bye bye!